Mezanmi la sosyete, maten an n ap di w byenveni sou chèn Radio Télé MFI, La Voix des Angéliques International, ou sou Pa Moun Enfo, Pa Moun Enfo, maten an te genyen moun ni nan lari depi Babalo, yè vandredi te 11 fevriye 2023, nou t ap viv yon bagay ki pase nan lakou Babalo. Donk, jodi a, nou kapab eksperimante de ce qu'on appelle Bwa Kale nan lakou Babalo, nan dèyè migrasyon de la République Dominicaine. Donk, bagay ki vrèman terib. E sa k pase a la, ou pral wè kòman Ayisyen, ebyen, yo menm te mete dèyè migrasyon, sa k rele Bwa Kale a, pou pèmèt ke migrasyon li menm te kapab evakye, ki te antre nan yon kou peyi, te vin pou te kapab, bon, depòte Ayisyen, ebyen, tout travayè sa yo te mete Bwa Kale nan dèyè migrasyon, pèmèt ke migrasyon pa t kapab kanpe. Donk, ta rive ke nou gen moun ki pran katouch, gen moun ki pran, mentnan, ki pran bal ki tonbe. Nou kapab pou nou montre w tout sa. Gen bagay nou p ap ka montre w ki gen san, men kanmenm, nou gen yon ti kout videyo, nou pral pote l pou ou. E rete la, toutalè, n ap vin avè l. Pa bliye ke ou menm ki apèn tonbe sou chèn sa a, n ap mande w pou kapab aktive ti klòch notifikasyon pa w, abòne w sou chèn nan, gade, pa bliye fè sa pou nou. E m kwè ke si ou menm, kantite moun ki la, mentnan ki gade nou la, m panse gen travay ke w pa t fè deja, si w ta renmen ankouraje nou, si sa ta nan volonte w, fè sa pou nou, paske nou panse ke gen fè plis travay, gen anpil travay nou ta renmen fè, e gen moun ki ta plis ankò bokou pou ta tande e wè travay ke n ap fè. Pataje videyo a pou nou, pataje l, paske menm mwen menm, antanke Ayisyen, m pa t konnen sa k rele Bwa Kale a. Mwen te konn tande y ap di Bwa Kale, pou mwen menm, m te ka di w se ta yon move pawòl, men poutan, se nan kilti e tradisyon ayisyèn nan, donk, se yon nouvèl tradisyon ki antre avèk, c'est ce qu'on appelle Bwa Kale, Bwa Kale, donk, se yon mouvman de vyolans ki anndan popilasyon ayisyèn nan, ke mwen menm, m pa t kapab ni tolere tou pawòl la, men se sa l ye, se reyalite a, se sa l ye. Donk, n ap pote l pou ou. Rete la, tou chèn nan, nou pral vin avè l pou ou toutalè. Yon lòt kote, nou menm, n ap kapab di w ankò, genyen Ayisyen ki ap soufri mentnan, ki ap tann sekou nan men dirijan ayisyen yo pou yo wè kòman yo kapab aranje pou ke Ayisyen yo kapab pote sekou, wè dans quelle mesure yo kapab chita dans l'ensemble avèk tout òganizasyon yo pou ta chèche yon akò avèk Leta dominiken, avèk les autorités dominicaines, pou te kapab soulaje e amelyore kondisyon Ayisyen yo ki atravè tout peyi Sendomeng. E sa yo ki ap travay, ki poko mentnan ta jwenn, vwala, ki poko mentnan ta jwenn mwayen, mentnan menm travay ke yo pa ta genyen. Donk, lè yo soti, y al chèche travay. Donk, lapolis rankontre avèk yo dan lapremidi, donk, l arete yo. E demen maten, machin migrasyon an ap pase chèche Ayisyen nan chak komisarya ki nan peyi a. Donk, mwen tande anpil plenyen, gen Ayisyen yo ki ta menm di tou, èske otorite ayisyen yo, ansanm avèk lèzotorite dwa de lòm pa ta kapab reyini pou ta kapab ede yo wè dans l'ensemble kòman yo te kapab amelyore kondisyon vi Ayisyen ap pase nan peyi Repiblik Dominikèn. E san pli tarde, li enpòtan pou n ta fè w tande kèk vwa Ayisyen k ap mande konkou. E mentnan, nan pakou lè kamyon migrasyon an sot pase arete moun yo, se te le jou ki te 10 fevriye, kote ke de zòn. Las Americas, de pase pou pran zòn San Isidro, sa vle di ke tout moun ki te nan pakou sa a, migrasyon, machin migrasyon ki t al pran Ayisyen sa yo nan maten, te, ebyen, fraktire pandan yo t ap mennen yo ale, e gen ladan yo pye yo kase, gen ladan yo tou, mentnan ki viktim. Donk, de ce fait, nou ap mande ou menm ki ta yon otorite nan sektè ayisyen an, oubyen ki ap travay nan dwa de lòm, ou menm tou ki se yon òm dafè ki kapab solisite yon akò, vwala, avèk otorite dominiken yo, èske li pa ta posib selon sa, ebyen, Ayisyen yo solisite an Repiblik Dominikèn, ebyen, nou ta renmen fè w tande kèlke vwa answit sou yon tèl dosye, pèmèt ke nou menm tou nou te kapab tande. Vwala sa k ap pase la. Donk, li enpòtan pou ke nou ta va jwenn lè de leta ta fon ti chita pou te kapab pote yon solisyon nan zafè depòtasyon ayisyen ki kontinye manch long nan peyi dominiken. Bon, menm moun ki ap mande sekou yo ta fè konprann ke se pa non yo di pou pa ta gen arestasyon ayisyen. Dayè, migrasyon se dwa migrasyon pou l kòmanse e pou l kontinye kenbe travay li. Men sepandan, n ap mande yo, èske pa ta kapab genyen yon lòt fòmil pou ta pèmèt Ayisyen yo yon ti pe respire? Paske yon moun k al fè yon deklarasyon ki viv yon vyolans nan lari a, pa t ap bezwen pou l antre nan pòs polis pou l al dè sekou, e lè li fin rive anndan pòs polis lan, pou se menm polisye yo sèvi l pou arete l. Se kòmkwa yon ti poul ki ta antre e mentnan nan mitan yon chyen anraje, epi yo tou pran l, yo deplimen l. Donk, sa nou konsidere ke otorite de peyi yo ta dwe fè yon ti eklèsisman pou ke popilasyon an li menm kapab jwenn yon bout souf. Se sa n ap mande ou menm ki apèn tonbe sou chèn nan. Kontinye pibliye videyo sa pou nou afen ke mesaj la kapab rive nan zòrèy dirijan ayisyen yo ki, ebyen, k ap dirije pèp sa. Donk, se sa nou ta swete ke ou menm ou kapab fè pou la Radio Télé BFE, la Voix des Angéliques International. Pa bliye ke ou sou Pa Moun Enfo, Pa Moun Enfo se chèn pa w. Pa Moun Enfo, pa kite moun pale pou ou. Pa Moun Enfo, se ou menm menm ki dwe pale. Pa Moun Enfo, se fè tout sa ki non sèlman nan plezi w, men fè tout sa ki nan plezi popilasyon an pou kapab rann popilasyon sa li viv plizoumwen eze. Se tout sa nou te pote pou ou. E rete la, n ap vin avèk videyo pou kapab tande. Rete, gade legout. E Bondye beni w. Ok. Yon lòt kote, nou genyen ansyen prezidan Hipólito Mejia ki li menm konsidere pwoblèm ayisyen an se yon pwoblèm ki grav ke li ye. E li pa ta menm bezwen moun ta poze l kesyon sou dosye ayisyen an an Repiblik Dominikèn. E l mande pou ke Lafrans avèk Lèzetazini e mentnan Kanada kapab pran desizyon yo sou dosye Ayiti a, paske li menm nan epòk pa l li t ap dirije a, li te toujou gen bon jan relasyon ki te plase avèk mentnan prezidan Jean Bertrand Aristide, e mentnan se pa li k ap dirije, donk alò sa vle di ke donk omològ li ta sipoze fè yon aranjman pou yo wè kòman kapab mete ansanm avèk dirijan ayisyen yo pou ke ta va genyen yon solisyon. Li di bon deja Repiblik Dominikèn deja kòmanse navige nan pwoblèm nan, donk kanmenm fò l kontinye navige, e li deja ap navige, li ladan l, donk kanmenm nou kapab pran yon ti tan jiskaske pou Repiblik Dominikèn kapab rezoud pwoblèm nan. Bon, nou pa konnen èske pwoblèm ke mesye Hipólito Mejia pale, èske se yon fason pou yo kapab rezoud li, èske se dokiman yo pral bay, Èske, donk, nou pa konnen, donk, èske se dokiman ke yo pral bay, oubyen èske se yon lòt mezi ke yo pral pran, oubyen pli drastik, nou pa konnen. Nou ta renmen ou menm ou kapab tande, e mentnan, Polito Mejia ki ap pale sou dosye a, ki di kòman pwoblèm ayisyen an se yon pwoblèm difisil. Donk, nou menm nou kapab di pèp ayisyen an, tout moun pa ka pale de konpòteman, de move konpòteman ke nou genyen e ki ap rann moun ankò plis soufri. Èske, mezanmi, yonn di lòt, èske nou pa ta kapab mete ansanm pou nou wè kòman nou ta kòmanse pa rezoud pwoblèm lakay nou yo? Donk, ann tande prezidan Mejia, Hipólito Mejia. ¿Quién estuvo ahorita donde yo hablé de los haitianos? ¿Eh? La nueva situación que se Mire, en conclusión, para que estemos tranquilos, y me permite visitar. Mire, el problema haitiano nosotros no tenemos que echarlo a los haitianos. Es un problema grave, grave. Yo decía que los responsables, franceses, canadienses y americanos, que se echen ese muerto. Nosotros tenemos que estar a la expectativa. Y estamos a la expectativa. Pero realmente es un caso que a mí no me ha extrañado, porque yo tuve, afortunado o desafortunadamente, una relación muy estrecha con Aristide y con otros gobernantes en Haití. Y es muy difícil entenderse con los haitianos, casi imposible. Y ellos, lo que está pasando allá es un caso verdaderamente calamitoso. No, no, no la pone en peligro, para que no malinterpreten. Pero es un caso difícil que nos ha causado, puede causar problemas. Pero estamos a la expectativa. ¿Ok? Mezanmi, nou tande sa ansyen prezidan Hipólito Mejia di ke mò sa, moun ki mete l sou tèt nou an, se Fransè ki mete li avèk Etazini ki lage l sou tèt Dominiken. Yo pa wè kisa pou yo fè avèk lanmò sa nan men yo, paske pwoblèm ayisyen an se yon pwoblèm trè trè grav e difisil a konprann. Donk, si nou menm ki se Ayisyen, pwòp Ayisyen parèy nou, nou yonn pa ka konprann lòt, li p ap fasil pou ke se etranje k ta vin konprann nou yonn avèk lòt. Donk, se nou menm, de tout fason, k pou mete ansanm ki kapab fè e mentnan konpreyansyon yo un petit peu plus clair pou ke nou kapab konstwi peyi nou e pèmèt ke tout Ayisyen viv alèz. Donk, mezanmi, n ap mande yonn avèk lòt, ann wè kòman nou kapab mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab soti nou nan pwoblèm Ayiti twouve l jounen jodi a. Donk, pwoblèm Ayiti, se pa pwoblèm peyi etranje. Donk, pwoblèm Ayiti, se pwoblèm ayisyen. M panse ke Ayisyen avèk Ayisyen kapab mete ansanm pou pèmèt popilasyon ayisyen an, ebyen, li menm, li jwenn yon bout souf. E n ap pwofite okazyon sa a pou nou kapab di avèk tout dirijan ayisyen yo, pou yo wè dans quelle mesure yo kapab rive pote yon tèt kole avèk Repiblik Dominikèn, avèk otorite dominiken yo e answit avèk dwa de lòm pou analize kèk paramèt, pèmèt ke Ayisyen yo kapab rekontinye pran yon bout souf sou teritwa, ebyen, mentnan, e lil antyè la. Mezanmi, nou konnen lil Karibeyèn nan, se lil Kiskeya a, e li konpri de 2 peyi, ebyen, Ayiti e la Repiblik Dominikèn, se kòmsi yon zwazo ki avèk 2 zèl, ebyen, piske zwazo sa a se 2 zèl ke l genyen, yon zèl ann Ayiti, yon zèl make Repiblik Dominikèn. Donk, pou zwazo a, li menm li kapab vole, fòk li kapab genyen 2 zèl sa a. Donk, sa vle di ke nou jije epi kondane pou nou viv avèk Repiblik Dominikèn. Donk, se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou wè dans quelle mesure nou kapab fè lavi nou sou bout tè sa a. Yon bon tè ladan li, yon bout tè se tè papa Desalin, yon lòt bout tè se pou Duarte Meya. Donk, mezanmi, nou te konprann bagay la li pa t janm fasil depi nan tan lontan. Donk, jounen jodi egalman, li pa janm fasil, men kanmenm, se pa Ameriken avèk Fransè ki ta pou vini mete bout fen nan mitan nou pou ta pèmèt ke nou plis divize ke jan nou ye la. Nou t ap mande pou ke nou wè nan ki mezi e nou ta kapab chita ak tèt poze, chita sou tab pou n rebat kat la, pou nou wè kòman peyi sa yo ta ka soulaje anba dosye migratwa k ap vale tèren nan peyi Repiblik Dominikèn. Yonn di, tout konprann, kreyòl pale, kreyòl konprann. Ebyen, yon tradisyon rete tradisyon, yon kilti rete yon kilti. Espere ke sa pa ta fwase ni yonn ni lòt, ni anwo ni anba, men se pou nou kapab jwenn yon mizantant. Donk, pyès etranje p ap soti nan yon lòt peyi pou l vin chèche byen pou nou, si li pa wè pwòp enterè l. Ebyen, nan ka sa a, se enterè Repiblik Dominikèn e enterè Ayiti ki menase. Ebyen, otorite yo, se nou menm ki pou planifye nou ansanm pou nou ta wè kisa nou kapab pote kòm solisyon pou ke 2 pèp sa kapab kontinye viv an awmoni. E se te tout sa nou te pote pou sou Radyo Tele MFV, La Voix des Angéliques International. E answit, se sa pa Moun Enfo pote pou ou maten an. Wi, nou ap di w bon wikenn, bòn fen de semèn nan pla men Papa Bondye. E nou pa bliye ke mwa fevriye se fèt Meya, mwa fevriye se fèt endepandans de la Repiblik Dominikèn, 27 fevriye se fèt lendepandans de la Repiblik Dominikèn, e depi la nou konnen fèt Meya, e se toujou ankò menm jan le 21 janvye nan zòn sa yo la, e depi la kounye a la Repiblik Dominikèn ap fete. E nou wè sen yo te prèske se nan menm epòk la sen yo fete tou, nou menm ki rele Ayisyen nou petèt ki pa pran pyès prekosyon, pa analize anyen, men kanmenm yon peyi k ap mache avèk anpil vitès, depi ekonomik dominiken tou anpil vitès, men nou menm Ayiti nou bliye si nou gon peyi, nou bliye si nou gon pèp, nou bliye si n gen timoun. Ou menm ki apèn tan tonbe sou chèn Radyo Tele MFV, ebyen pa Moun Enfo voye pou yon gwo kout chapo pou gwo travay w ap fè nan abòne w avèk chèn nan. E si w wè l posib, ou kapab ede nou fè sa, fè sa pou nou. E answit nan pataje videyo nou yo avèk anpil moun sou tout gwoup sosyal pou ke travay la kapab ale pli lwen. N ap pwofite okazyon sa a pou nou kite w nan pla men Papa Bondye. Pa Moun Enfo.